Ayisyen pa sispann sibi move tretman nan peyi blan dominiken. Depi kèk tan, Luis Abinader, prezidan dominiken an, egzije la chasse aux Haïtiens, sa ki lakoz Ayisyen tout kote sou tèritwa dominiken an ap sibi move tretman anba militè dominiken, keswa polisye, gen yon selil nan imigrasyon ki detache egzakteman pou sa. Bò kote pa yo, otorite ayisyèn yo pa janm leve lavwa pou janm di non sa pa dwe fèt. Okontrè, minis Dupuy ki pa t dakò jan dominiken ap trete ayisyen te jwenn revokasyon l. Pa twò lontan pase sa, te genyen yon gwoup ayisyen ki te deside kite volontèman tèritwa dominiken an nan yon vil ki rele Masta Mosquito. Otorite ayisyèn yo, pa vwa anbasadè yo ak konsil mete ak Fondasyon Zile, te mete bis a dispozisyon yo. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon poukisa inisyativ sa pa kontinye. Soti Dahabong tonbe Duarte rive nan tout pwent nan Repiblik Dominikèn, se move tretman toupatou. Kout wòch, kout fizi, kalòt, kout pwen, rantre anndan mache, rantre anndan sipèmache, rantre anndan kay. Se move tretman sou move tretman. Malgre tout imilyasyon ak move tretman sa yo, Ayisyen pa janm sispann mase yo devan fwontyè ayisyano-dominikèn nan nan Wanament oubyen Elias Pinas, kèlkeswa lòt kote, pou toujou ap fè fòsing pou rantre nan peyi dominiken, pase anba bra oubyen lòt fason pa rakèt. Obsèvatè ki ap swiv aktyalite ayisyen yo nan Sendomeng panse ke li pi ijan ke jan moun ta va konprann li pou Leta 2 peyi yo ta chita e jwenn yon solisyon. Pandan ke Leta ayisyen bò kote pa l ta va travay pou mete yon stabilite nan tout nivo nan peyi a pou Ayisyen rete chita lakay yo. Franco Dolcé, Radio Tribu 2000.